Men ni aktyèlman la a men bagay yo. La pa gen manti. Pou misye ta antre la, mwens ke l ta vin a ou bako lodè pou l rache baryè a la pou l ka pase. La pa gen manti. Antre la. Nou byen ekipe la. Antre la e pa yon bagay ki ase fasil. E pa yon bagay ki osi fasil. Si w tande yon lòt vwa k ap pale la, sa se, ou pa bezwen pè, sa se boul grenn goch mwen. Se nou k ap mennen batay la, pa gen manti ladan. Nou nan direksyon, nou prale bò chòp transfòmatè a. Yo t ap mande w barikad, men sa k rele barikad. Men sa k rele barikad. Si yon nèg ap itilize mo barikad, li pa vin nan EDH pou l konn sa k barikad la men ni. Epi n ap moute bò chòp transfòmatè a la, epi si w pa wè lòt sòlda yo, pa bezwen panse e nou de a non. Paske chak nèg gen pa l ap okipe la. Lòt sòlda yo, yo nan baryè devan, y ap kontwole. Y ap kontwole paske maten an te gon machin vit tente ki te vin ap fè patwouy devan. Nou pa kite baryè yo lib epi nou plase tout sòlda nou gen pou n plase yo nan perimèt pou n plase yo a. Men sa k rele barikad la. Depi w bezwen bagay, men bagay. Epi jiskobou, pa gen manti. Men bagay yo. Sa se nou nan antre syèj sosyal la la sou bouva Kastèn nan. N ap byen pase la men ni. E bagay yo n ap travèse la pou n pase. Si misye se nan elikoptè l ap vini e li k konnen. E menm lè l vin nan elikoptè li p ap ka ateri. Paske gen bagay, men bagay, men bagay. Byen gade yo. N ap antre nan syèj sosyal, byen gade yo. Se nan antre syèj sosyal la n ye la. Epi tout baryè syèj sosyal yo sou Bisantnè a, n soude tout. Non sèlman n soude baryè a, n soude kadna epi kwaze bèl pwofile ladan, epi bay malè. Si l ka rache baryè a pou l antre, l ap antre. Si l pa kab, e li k pral konnen. Sa se ay nan syèj la nou prale la. Nan syèj la nou ye la. Sa antre syèj la. Men bagay yo. Men bagay yo tann kò yo atè a la. Machin kwaze. Men ni, sa e nan perimèt chòp transfòmatè yo ye la. Men bagay yo. Pa gen manti. A di lakou a la, se nou k ap dirije lakou a la. Pa gen moun k ap vin fè okenn tenten la. Pa gen afè moun k ap vin pale la. Si y ap tire nou pou yo antre, nou tout deja mouri. Si se tire y ap tire nou. Sa se barikad nou tann. Sa se nan antre syèj la. Egzakteman nan antre syèj la nou ye la. Kounye a nou pral fè yon vizit nan baryè a. Sa se baryè ki bay sou Bisantnè a. Sa se baryè ki bay sou Bisantnè a. Ou pral gade pou wè jan. Jan nou met barikad nou nou menm. E barikad nou ka vini nou. Ou pral wè sa k rele barikad. E konsa nou soude baryè a. E konsa nou soude l. Sa vle di m p ap ba w manti pou yon nèg antre la. Pou yon nèg antre la e baryè a pou ta lage atè. Wè. Men barikad tande. Men yo. Kounye a la nou prale. Nou pral pase pa devan. Nou prale pa devan. Nan zòn magazen an e kote yo lave machin nan. Nou prale pa devan pou wè bagay yo. Konprann? Men barikad toujou, men barikad, men barikad. Kounye a la nou nan zòn bagay. Chòp soudi a. Bagay chòp soudi a. Bò bid la, bò biwo bid la. Nan zòn sa nou ye la, n ap byen pase, men ni. Bò biwo bid la. A di jan barikad yo ye la, menm pyeton. Menm pyeton pa fasil ka pase. Retire sa, retire sa m ka pase. Menm pyeton pa fasil pase. E sa poko anyen toujou non. E sa poko anyen non. M ta renmen konn ki kote misye ap pase. Menm minis la ki tap vin nan, m ta renmen konn ki kote l pral pase. Bon, kòm an palan de òganizasyon yo, èske kote y ap pase? M ta renmen konn kote y ap pase, paske menm nou menm ki nan, k ap mache nan lakou a la, e veye n ap veye kote pou nou mete pye nou. Kòman misye pral fè pase la? M ta renmen konnen ki kote moun sa yo pral pase, men bagay. Tout sa se barikad li ye toujou. Tout sa se barikad. Ou konprann? Ay fwontyè a, tande. Ay fwontyè a di pou antre la, kounye a e babele nou pral met sou li la, ay fwontyè a. Sa se antre prensipal la.